told your friend you're not okay? And tell me what. Ou ka ouvè mwen silvouplè? Oh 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 Sak pase? Depi kilè w te konn bwè? Non non eh! Sak pase? Bwè! Sak pase? Bon eh! Non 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 Sak pase w la? Non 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 Vini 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 chita vini chita. Non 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 chita ou menm m pral pale avè w chita ou menm. Ou genlè sou. Chita chita. Ya. Sak pase cheri? M pran istwa w pa vre? Sak pase? Se mache a fanm pasi pala, al nan diskotek, soti a fanm mete fanm devan machin ou pa vre? Ah cheri vin chita. Non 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 tande m. Se ki vle di ke si w ap mache dèyè tout fanm sa yo a tout fanm sa yo se ke ou cho pa vre? Oh shit! Oh shit! Ou cho e ou gon bèl bagay konsa lakay ou pa vre? Jesus! Bon non, fanmi, vin chita cheri. Chita m ap pale. Chita. Ou konn sa k pase? Ou pa cho pa vre? W ap mache bouch avèk pasi pala. Mwen jodi a, ou pral ban m 8 ke. Oh! Kòman 8 ke a cheri? Tande. Ou pral ban m yon premye. W ap rebande. W ap ban m yon dezyèm. W ap rebande. E gade. Ou konn sa k pase? Twòp bagay. Ann al plimen. Oh shit! No, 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 no.